E, medam e mesye, yon gwo bandi tonbe la, epi yon lòt bandi tonbe anba kòd lapolis. Yon chèf gang yo te rele Blèk touche mòtèlman nan echanj kout zam ansanm avèk lapolis ayè mèkredi 2 novanm nan, nan zòn Sous Matla, Titanyen. Misye te fèk moute nan tèt yon gwoup bandi pou kontwole zòn nan. Pandan menm jounen 2 novanm sa a, yon patwouy udmo DDO 2 entèpele Jean René alyas Tonton Nò nan zòn Pon Nadal. Misye se yon manm enfliyan gang Kanaran an ki gen nan tèt li yon sèten de Jeff ki patisipe nan tout zak kriminèl k ap fèt sou twonson wout Kanaran an. E yon lòt kote, yon gwo bandi tonbe nan zòn Koray, yon fizi rekipere. Eleus Villanor alyas Zaon ki se dezyèm chèf gang Kanaran an tonbe nan tire kout bal ansanm avèk lapolis. Lapolis rekipere tou yon fizi 12 aprè entèvansyon sa a. Misye se youn nan pi gwo kriminèl lapolis t ap chèche e ki enplike l nan divès krim tankou asasina nan mwa mas 2022 a, polisye Henry Marc Milan ki te afekte nan BLVV dcpj ak yon ajan bsap yo te rele Toussaint Roger nan Jerizalèm 8. E misye te prezan tou nan atak ki te fèt sou radyo ak tele Zenith la. Depi fevriye 2022, pakè Kwadèboukè te lanse yon manda damne dèyè l pou asasina. Misye ki fèt 2 desanm 1989 patisipe nan divès krim k ap fèt sou wout nasyonal nimewo 3 a nan nivo Koray Selès. Se nan zòn sila li te konn fè kidnaping, detounen kamyon machandiz, fè atak sou bis k ap fè trajè Mibalè epi bwake moun ak zam. Misye se nimewo 2 aprè chèf gang Patrick alyas Patchouko. Li se youn nan moun ki te pran inisyativ federe tout gang k ap evolye Kanaran ak Koray yo e se li menm ki te chaje achte bal pou yo. E toujou sou dosye gang, polisye SWAT yo te fon debake la ak yon nouvèl operasyon nan zòn Tòsèl pou al demantle baz gang Vitelòm ap dirije a nan Tòsèl, ebyen malerezman pat gen oken bandi ki tonbe ni arestasyon oken bandi, se sèlman yo te rekipere yon machin bandi nan zòn nan te vòlè. Se konsa operasyon an te pase pat gen okenn arestasyon ni bandi pat tonbe nan Tòsèl jou ki te 31 oktòb 2022 a. E lòt enfòmasyon nou pote pou ou se konsènan polisye sa a ki sove de justès anba men bandi Ti Makak yo kote ke li te fin travay li t ap antre lakay li malerezman pou li l al kwaze yon gwoup bandi Ti Makak ki ta mete antèn sou tèt li ebyen Erezman pou li, li te gen bon pye, bon pye l ki mete l deyò, li chape anba men bandi yo. Ebyen nou pral envite w tande kòman polisye sa li menm li t ap bay Theriel Thelus tout detay kòman aksyon sa te dewoule nòmalman. Ann tande TT ansanm avèk polisye a ki t ap bay tout detay. Lè misye di nèg yo mesye sove lavi m, pwomosyon an, li deside pou l di mesye nou pa ka kite polisye a pèdi anlè a. Ke n jwenn lòd, ke n pa jwenn lòd, Ann aranje n mesye, ann fon jan pou n al sove lavi polisye a. Se lè sa m vin konprann. E sa t fè m sot di w ke bagay sa y ap montre w la se cho medyatik. Lòske gen volonte manifès, gen volonte reyèl, polisye yo ka bay rezilta. Nèg yo rezinye yo au péril de leur vie. Nèg yo pran yon kamyon k ap monte anlè a, yo chita nan bak kamyon an. Sa di yo pa gen machin blende non. Gade pou wè wi, nan men gade pou wè la wi, nèg yo chita nan baskil lan, epi yo di mesye fò n al sove lavi pwomosyon an. Epi nèg yo jwenn direksyon, jan wè yo nan baskil lan lè yo chita, zam yo pwente, nèg yo rezinye yo, nèg yo sal, wè, nèg yo chita. Sa di yo pa ale nan machin polis, nèg yo rive, yo jwenn direksyon kote polisye a ye nan raje an e yo sove lavi misye. E m te jwenn chans yè swa pou m te pale avèk misye. M pral pèmèt nou tande kisa misye.